Kal sèl, yon ti manje kwit m ap achte pou nou nan men machann nan. E mwen k ap peye l wi. W ap manje? Poukisa w p ap manje? E pa manje m pral kwit mwen. Manje w pral kwit men Karisèn, si w manje ti bagay sa nan maten la. Hein? Li t ap bon pou ou? Ah, e pa ble l ap vann non. Wi. Li pa elve kò l. E ble wi l ap vann nan. Ble a elèv lekòl. Ah, ble a e pou elèv lekòl? Ou menm ou pa manje ble? Oh. Kòman elèv lekòl la? E pa elèv lekòl ki manje ble? Tout moun manje ble. E pa sèl elèv lekòl. Mwen m pa manje ble. E diri m manje. Diri ou manje? Si pa gen diri ou p ap manje? Si pa gen diri m ap kiye. Ou di. Hein, bon di sa. Ave si w ta jwenn ble pou manje ou p ap manje l? M p ap manje paske m pa elèv lekòl avè w ankò. E Joseph ki elèv lekòl, mwen m pa elèv lekòl. Ah, elèv lekòl ki manje ble? Wi, wi elèv lekòl ki manje ble. Ah, e sa k fè lontan yo te konn bay ble nan lekòl? Ah, m konprann wi. Paske elèv lekòl. Hein? M konprann wi. Ou menm ou pa elèv lekòl? Non, m pa elèv lekòl.